Ok chouchou, men sa w fè. Ok, swiv tout sa m di w yo, epi gade videyo an tou, swiv tout sa m ap di w yo, epi m panse w ap ka rechaje alèz, ok. Ou prale la, ou prale sou Google, non, sou Play Store, dirais-je. Ou prale sou Play Store, ou pral telechaje VPN Super. W ap wè m antre nan ba de rechèch la, m mete VPN Super. Ki men tou la, m tou pran sa a, sa w gen logo 2023 sou li, men ni. Kòm m te gentan telechaje l deja, wè, w ap fin enstale l, epi w ap peze ouvri. Wè, m ap pran ouvri. M pral sou li. W ap kite l mache. W ap kite li mache. Ok. Lè ou rive la, ou prale kote ou wè yo make emplacement le plus rapide. Kote ti drapo Etazini an ye an. Ou pral sou li, wow. Ou pral sou li, w ap peze l. Ok. Ou pral chache kote Brezil ye. W ap wè la men Brezil. M ap klike sou Brezil. M ap pran Brezil 4. Dèfwa l konn ap fè rebèl, li pa vle konekte, w ap repeze l ankò. W ap rechache l, w ap repeze l ankò. Dèfwa yo konn retire l nèt, yo pa ba ou l, w ap refresh li la. W ap refresh li la jiskaske ou jwenn Brezil, epi w ap konekte. Ou ka pran Brezil 2, ou ka pran Brezil 3, ou ka pran Brezil 4, nenpòt Brezil. Bon, m ap pran Brezil 4. Wè la, yo tou di m koneksyon. Yo voye m sou koneksyon. L ap konekte, l ap woule. Epi l ap woule. Kite l woule, epi wè la l kòmanse demare. Wè, l ap demare. Kounye a w ap tounen sou li nèt, w ap tounen sou paramèt telefòn nan. W ap tounen nèt, w ap kite l mache. Apre sa, ou pral nan Google la. Oubyen Chrome. Ou pral nan Google. Lè w rive sou Google, w ap tape TikTok recharge. Kòm m te gentan genyen l nan ba de rechèch mwen, m ap peze sou li, w ap ekri TikTok recharge. Epi la, li pral voye w. Bon, entènèt mwen ap ban m pwoblèm, sa fè w wè l pran ti tan. Ok, l ap pran ti tan, ok. Kounye a la, men kote l voye w. Li voye w nan buy and recharge coin to send gift TikTok. Defwa yo konn ekri l an franse. Yo konn ekri l an franse, men se an anglè, se sa w ap pran, ok. W ap peze sou li, w ap klike sou li. W ap klike sou li. M byen kwè l ap vin parèt konsa. Yo mande si se sou TikTok, si se sou Vidmate. W ap di sou Chrome. W ap peze yon sèl fwa. Si se sou TikTok yo ba ou, men se Chrome nan w ap pran. Epi w ap peze yon sèl fwa. La wè, l ap mache. La wè, sa se sou kont pa m nan m moute la. W ap wè Majustor Widelson. Alò, se non sa ki sou pa m nan anba. Sa se non ki anba a. Ki anba pwofil mwen. Anba pwofil TikTok la. Wow. Li tounen ankò. Eskize m. W ap wè l tounen, eskize m, eskize m. Wè, egzat. La w ap wè, se Majus Widelson nan. Piske se Majus Widelson nan ki la, ki sa se kont pa m nan. Men, pa w la p ap ko moute non, w ap wè l ap make koneksyon la. Nan plas Majus Widelson nan, se koneksyon k ap moute nan pa w la. W ap peze koneksyon. Lè w fin peze koneksyon, w ap antre Y ap mande w si se pa nimewo telefòn, si se pa kòd Gmail, si se pa non. Men sa w ap peze se non w. W ap mete non ki anba a, e pa non ki anba pwofil TikTok la. E pa non ki anlè pwofil la non, non ou genyen ki anba pwofil TikTok la. W ap mete l avèk tout modpas TikTok la, ok. W ap mete la tout modpas TikTok lan. Lè w fin mete la tout modpas TikTok lan, kounye a la yo pral vin di w koneksyon. Y ap ba w yon ti bagay pou ranje l dwat. Defwa yo konn ba w 2 chif, yo di w konsa pou chwazi bagay ki menm jan yo. M swete y ap ba w yo, sa vle di pou yo gade si se yon wobo. Alò, l ap fin make koneksyon. Lè w fin make koneksyon, ou prale nan echanj de pyès la a. Échanger contre des pièces. E pa nan sa anlè yo non, ou prale nan échanger contre des pièces, w ap peze li. Pam nan poko ka monte byen, entènèt mwen ap banm pwoblèm. Entènèt mwen k ap banm pwoblèm cheri. Epi tou, W ap peze sou li. Ok, w ap peze sou li. Ou pral vin la. Kounye a la ou ka rechaje pou nenpòt sa w vle. Ou ka peze. La ou pral nan pèsonalize. Ou ka, si w bezwen 23 pyès, w ap peze 23 pyès. Si w bezwen 24, w ap peze 24. Kantite w bezwen, w ap.